Sa k ap fèt? Bon retou nan lòt videyo sa. Nan videyo jodi a, m pral pale ou e fè diferans ansanm avèk ou ant yon aplikasyon pre-enstale oubyen yon aplikasyon pa defo. Nou pral montre ou kisa ke ou menm ou kapab fè ansanm avèk yon aplikasyon ki pa defo sou telefòn nan e kisa ou pa ka fè tou avèk yon aplikasyon ki pa pa defo. Gen aplikasyon ki pa defo sou telefòn nan, men gen lòt aplikasyon ki pa vini pa defo sou telefòn nan. Ann ale, m prale nan paramèt pou m al montre w diferans e pale w plis de sa. Lè nou rive nan paramèt, nou prale nan sa nou rele Apps and Settings. Nan Apps and Settings an, se kote n ap jwenn pati aplikasyon an e notifikasyon an, Apps and Notification. So, nou klike la, e answit n ap gade tout ansanm daplikasyon sa yo ki se aplikasyon ki vini sou telefòn nan. Nou ka fè show system pou nou wè tout. Ok, so la yo ba nou tout ansanm de aplikasyon ki match ansanm avèk sistèm telefòn nan. La, aplikasyon sa yo, m ap di nou sa yo se aplikasyon lis pa defo. Aplikasyon pa defo an se kisa li ye? Se yon aplikasyon ki tou vini ansanm avèk telefòn nan, oubyen nou kapab di yon aplikasyon pre-enstale, sa vle di ki tou enstale, entegre nan bòd telefòn nan. Ou pa kapab fè anyen ansanm avèk li. Lè m di an tèm de anyen, an tèm denstalasyon. Ou pa ka dezenstale l kòmsi si w ta klike la pou w jwenn li ba ou dezenstalasyon. Ou p ap ka dezenstale yon aplikasyon ki pa defo, yon aplikasyon ki tou vini oubyen pre-enstale sou telefòn nan. Men, pa konsekan, w ap kapab dezenstale yon lòt aplikasyon ki pa pa defo. Egzanp, tankou mwen genyen Bib fransè sa la. Ok, mwen kapab klike sou li. Lè m klike sou li, w ap wè li ban mwen pou m fè open, ki se ouvri an. E answit, li ban mwen uninstall, ki se dezenstale a, and force arrêter. Ok, so, la, m kapab dezenstale aplikasyon sa paske l pa yon aplikasyon pa defo oubyen pre-enstale. Se mwen menm ki ta ale sou Google Play Store epi mwen enstale aplikasyon sa. Ki diferan de yon aplikasyon ki tou vini nan bòd telefòn nan. Egzanp, Bluetooth sa a la, lè m klike sou li, w ap wè li pa ban m kote pou m dezenstale l, li sèlman ban mwen force stop. Ok, so, se diferans lan sa. Yon aplikasyon pre-enstale ke oubyen pa defo, se yon aplikasyon nou di ki tou entegre nan bòd telefòn nan, ki tou vini ansanm avèk li. Ou pa ka dezenstale l, men pa kont gen nan telefòn ou kapab dezaktive l. Ok, men ou pa ka dezenstale. Men yon lòt aplikasyon ke w al telechaje sou Google Play Store oubyen yon APK ke ou jwenn, donk li menm ou kapab dezenstale l, konsa tou gen ladan yo ki konn make dezaktive. Donk mèsi, m panse ke w ap konprann nan videyo sa kisa nou te vle montre w lan. Ok, donk n ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Bye bye, a la prochèn, e di nou kisa ou te renmen nan kòmantè a. Pa bliye follow Alexandre Max Faubert.